p ap travay, m p ap travay, peyi lòk. Hey! Sa n pral fè Jezi pou nou viv, pou nou manje la? Sa n pral fè menm? Oh, oh! Cheri, a kisa w ap panse konsa? Ooh, cheri, m ap panse avèk peyi a mwen ki vin pi di epi yon peyi lòk ankò non. Non, si se peyi lòk, tèt chaje. Ooh, tèt chaje, bebe. Paske timoun yo, he, he, sa n pral ba timoun yo a peyi di sa? Pou mwen, menm manje m pa wè la pou n bay timoun yo. Kisa n ap oblije fè? Bebe, bagay sa mande a panse. Se sèl Bondye sèlman k pou fè yon bagay pou nou. Bon, ti manje sa n ap fè a, si ta gen moun ki vini la, ou kwè n ap ka ba yo ladan l? Ba yo, bebe. Bon, l pa kont pou nou a timoun yo. Hey! Sa e mezi nou menm. Hey, bebe, fè espò a pa lwa, tande. Ap ba lòt moun ou an. Se bon nou menm, bon. M toujou wè moun vin frape pòt sa la mande m si gen konbit isi a. Mezanmi pitit gad on peyi chak jou manifestasyon. Ou wè sa tou pitit, manifestasyon sa. Mizè a vin pi di. N ap rive pa vwazin nan la pou nou wè sa k gen anlè a pitit paske. Oh bebe m pa konn sa pou m fè ankò non. Cheri, men m tande yo sone pòt la wi. Al nan kizin nan, mwen menm mwen pral ouvè. Ok cheri, al ouvè mwen ban m al gade ti manje a. Ebyen ok bebe. Manifestasyon sa. Oh oh vwazin. Vwazin. Kòman nou ye la? Antre non. M pa janm wè nou fè yon pase wè wè ba peyi sa. Vin chita medam. Wouyy anmwey. Kòman nou ye menm? Ah nou la nap kenbe pitit anba manifestasyon sa. Mwen wè jan peyi a vin di, peyi a lòk. Genlè se la fin du monde jan map gade la. Moun pa ka manje, men mwen menm a marim la nou pa nan travay. Pou nou An palan de sa, sa w fè menm pitit? Pitit oh nou sou kont Bondye, mwen menm a marim nou sou kont Bondye nou pa ka manje pitit se pou nou manje. Mwen jou an men la pitit m gen 3 jou m pa manje. E pa blag non 3 jou. Sa w di m la, m genlè pi mal pase nou. Bon 3 jou. Si m te ka jwenn yon ti kal manje la, m t ap fè. Epi tou, m pa fè anyen non. Depi maten la nou tout kouche blanch wi. Mari w, mari w pa sòti. Mari m pa sòti non. Men malere a kouche kon nou pa gen anyen. Tèt chaje, sa pa pi mal pase nou pitit. Wi, pi mal wi. Non, pi mal pase nou pitit. Men vye malere a kouche la, timoun yo la ap pede fè mès. An men plenyen m ap plenyen la wi, m tande nou frape pòt la, m vin ouvè pou nou wi. Mwen m pa ka pa manje jodi a non, m fè 3 jou, m mèt brase m pral brase fòk m manje jodi a. Hee. Bon nou pou nou gen kote pou nou brase, mwen m pa gen kote. Ou gen mari cheri, mari w ap travay. Non! Dat mari m pa nan travay. Poukisa? Tèt chaje. Menm ke peyi a lòk fòk li chache travay. Mari m pa nan travay, m pa nan travay, pil timoun. Ou wè pwoblèm? Pwoblèm mwen pi rèd pase nou timoun. Ka paw la pi grav wi, gen timoun sou kont ou. Nou kwè jan m fini, m pa bon menm, tèlman pwoblèm yo rèd nan kò m, timoun ap kriye, mari pa travay, m pa travay, m ap panse, he hey pwoblèm. Sanble m pral repanti wi Jezi nan wout, franchman, paske nan dènye tan sa la, jan manifestasyon, e nan tout peyi wi, tout peyi tout peyi nèt gen manifestasyon. Mwen menm sa m wè nan peyi sa, m pa ka travay. Konsèy m te ka ba moun se repanti, paske Jezi nan wout wi. Sitou pou nou menm. Ou bezwen vin tchuip sou mwen kòmè. Ou bezwen vin tchuip sou mwen. Kounya a pa grangou sa la e blag ou vin bay moun. Se pa sa, ou konnen fò nou bay ti blag nou tou. Pandan se tan vant m ap bouyi wi pitit. Fò nou bay ti blag nou tou wi. Vant mwen ti odò l ap rele la. Se tchòtchò, w pa ta di era. Fò di nou m pi mal pase nou. Timoun yo e rele yo t ap rele la wi. Se mari m ki bat bouda yo, yo dòmi wi. Konn se pa anba vant yo li ye la. Menm anyen, anyen. Kèt, madanm mwen te gen rezon vre wi. Apa moun, apa gen moun ki vin lakay la. Kèt, manje a pa gen sèl non. Kòman mwen pral di l manje a pa gen sèl? Mezanmi pou moun pa bat. Ou jòn. Epi si tap gade sou sa pitit nou twonpe wi paske ba yo pa bon nan menm ditou. Yo gen rezon di aparans twonpe an pa manti. Wi, e nou menm e nou ti jèn degaje nou. Epi men fòl mete kòl nan lari tou pou li al chache travay. Se pa paske l pèdi travay li epi tou pou l lage kòl konsa konsa fòl chache travay osi. Li chache wi, el jwenn li poko ka jwenn li. Ou pa wè peyi a vin difisil kounya pou moun jwenn travay. Bonswa medam. Ou te la? Wi m te la wi. M tap mande pou ou talè a. Peyi lòk la genlè pa rive sou nou paske ti figi nou byen fre. Wè yo jan yo bèl bebe. Kounye a w ap pase nou nan rizib ou menm. Bon se byen fre, byen jòn. Èske w tande? Ou pa wè eta figi madanm mwen tankou sòs poul k ap bouyi sou dife kraze 100 sèl? Pa vre, li pa. Kounya la bebe, peyi lòk sa fò banm jouman. Hey Jezi oh. Ou pa wè ou menm tou bagay kò w tou tankou sèl ki sou etajè. Humm. An vwazin kounya se an parabòl nou pale? Epi vwazin, leve al met sèl nan manje a non pou ka pote pa nou pou nou. Oh!